k ap fèt otou de ekspwopriyasyon, de moun k ap di nenpòt ki bagay, k ap di ke gouvènman pa respekte nòm, gouvènman pa respekte prensip, gouvènman fè ekspwopriyasyon an veux-tu en voilà, e de manyè anarchik. La, nou oblije fè de presizyon sa yo pou nou di yo ke se pa vre e ke tous les principes, tous les prescrits de la loi ont été respectés. Anfèt, lè n ap pale de ekspwopriyasyon, nou ka di ke ekspwopriyasyon se yon ak ke, apati de ak sa a, Leta kapab pran posesyon de yon imèb ki apateni a yon prive, ki apateni a yon sitwayen, men mwayennan ke Leta bay moun sa a yon jis endemnizasyon pou reyalize des projets d'intérêt général. Lè nou pale de pwojè d'intérêt général la, li ka tout sòt de pwojè. Pwojè de konstriksyon de wout, de plas piblik, de tout sa w vle, men dans la mesure où se yon pwojè d'intérêt général. Konstitisyon de la Repiblik la, manman lwa a, li pale de ekspwopriyasyon, e lwa 5 septanm 79 la, se lwa jisteman ki konsène ekspwopriyasyon an. Epi ou gen arete 12 jen 2012 ki deklare ditilite piblik pati santrevil la, 30 ekta la, e se kad legal sa a ki pèmèt ke n ap aji nan sans sa. Mentnan, ou genyen, si w vle, yon enstriman ki pèmèt ke ou mete an èv ekspwopriyasyon, ki pèmèt ke ou arive a fè ekspwopriyasyon an, a endemnize. Ki enstriman sa ye? Se enstriman yo rele Komite Pèmanan Dakizisyon Amyab, CPA, Komite Pèmanan Dakizisyon. Anpil moun di ke pa gen komite sa a. Mwen menm mwen di yo ke se premye fwa depi lwa a egziste ke l ap aplike. Dans le temps, anpil ekspwopriyasyon fèt. Ekspwopriyasyon yo fèt sèlman, y annik deside yo bay moun nan ankò. Y annik pase, yo di, bon, oke, ka sa evalye 1 milyon, ka sa evalye 2 milyon, ka sa evalye 3 milyon. Dans la plupart des cas, sa k konn pase, moun yo bay kòb la, se konn se pa li pwopriyetè la. E gen de fwa tou, kòb sa konn peye de, twa fwa pou menm imèb la. E nou gen anpil egzanp sou sa n ap di a la, ke nou rezève nou le dwa pou lenstan de pale de yo, men nou konnen ke ka yo lejyon an se ki a trè a de kòb ke Leta bay e de manyè, kòman dirè-je, delibere, si w vle, ki pa vrèman reponn a objektif ke yo t ap pouswiv la, dans la mesure où kòb sa yo, y ale jwenn de moun ki pa gen anyen pou yo wè ak ekspwopriyasyon. Nou ka, entre autres, site le cas, par exemple, de ekspwopriyasyon ki fèt sou wout Jeremi an. Wout Jeremi an, se yon wout ki pwoblematik, kote ke kòb, gen yon seri de kòb ki te bay, kòb sa yo, ebyen, moun ki resevwa lajan yo, ebyen, moun sa yo pa genyen tè, pa gen kay nan zòn nan, yo pa abite nan zòn nan, e poutan yo endemnize yo, yo endemnize yo. Donk, se de pwoblèm ke lè nou rann nou kont de sa, epi gouvènman an di, bon, l ap aplike lwa a, paske lwa a se yon garanti pou li, k ap pèmèt ke omwen se moun ki konsène a ki jwenn kòb la. Men seyans piblik ki te fèt, e men komite a, men komite d'expropriation an ki monte. Men la, w ap wè egzakteman o non de commissaire du gouvernement, w ap wè avoka, lè w wè ki leve men anlè a, se avoka konseye la. W ap wè men yon lòt enjenyè ki anlè an jòn, yo rele l Rocher. E w ap wè yon lòt enjenyè nan kwen an la, ki reprezante lameri, ke yo rele Jeannot. Donk, komite a regilyèman konstitye e n ap di ke se enjenyè, n ap di ke se enjenyè, sekretè deta Cinéas ki te vin ouvri seyans la. Lè w ap pale de ekspwopriyasyon, gen de faz. Yon faz amyab epi yon faz kontansyez. La se nan faz amyab la nou ye. E nou nan, si w vle, nou nan amyab amyab. Paske nou te kab otomatikman apre 60 jou a fini koule, delè 60 jou a fini koule, nou te kapab annik mande DGI oubyen DGI annik konstate vakans byen an e lantre byen an nan domèn nan, nan domèn prive de Leta. Se ke DGI pa janm fè, Mwen prefere tann toujou ke moun nan vin depoze tit li, depoze tit li, pou ke nou kapab, moun nan gen dwa a yon jis endemnite, depi l ke pwopriyetè, ou si ke l pa pwopriyetè tou, nou kapab, pou moun nan kapab benefisye de sa yo rele yon konpansasyon. Paske gen de ka kote ke moun nan sou tè a, tè a pa pou li. Se yon tè leta li ye. Si moun nan se yon tè leta, ou pa kab met nan tèt ou ke moun nan ap kab pote papye tit de pwopriyete pou ou. Pa kont, moun nan ka pote, si w vle, l ap kab pote yon ak dapantaj, l ap kab pote yon lwaye, kòman on appelle ça? L ap kab pote yon bay a fèm, l ap kab pote yon bay a fèm, yon bay a fèm ba ou, e bay a fèm sa a, li menm, l ap vo, l ap montre ke se yon tè ki se yon tè leta li ye, e okèlka, nou menm nou prè, o nivo de komite a, pou ke nou peye moun nan, ba moun nan yon konpansasyon. Konpansasyon an ki sa? Pou nou peye moun nan kay la, men nou pa peye tè a. Se klè e nèt, depi ke moun nan pa an mezi tou de pwouve ke tè a apateni a li menm, ebyen, gon pwosedi ki pèmèt ke nou peye kay la. Piske fich teknik lan gen evalyasyon ki konsène e batis e fon. Donk, lè nou rann nou kont ke dosye a ap avanse, nan sans l ap avanse kote ke moun yo pa janm vin depoze tit, moun yo pa janm vin depoze, gon pakèt moun ki pa depoze tit, ebyen, kisa nou fè? Ebyen, nou fè yon somasyon an degèpisman dè lye. DGI fè yon somasyon an degèpisman dè lye e li siyifye somasyon sa a pa yon isye lè 16, 24 e 30 avril, avèk yon delè de 5 jou fran. Avèk yon delè de 5 jou fran. W ap gade depi ki lè? Depi mas 2013, nou fè dènye envitasyon an. Gade jis ki lè nou vin fè somasyon an 2014. Pou n envite moun nan, pou n di moun nan, atansyon, nou ba w 5 jou fran, 5 jou fran ekivalan, dizon, a 7 jou, si w vle, pou n envite moun nan, pou n di moun nan, atansyon, la a, si w pa vin depoze tit ou, si w pa vini, si w pa libere lè lye, ebyen, fè plas nèt, ebyen, la a, n ap oblije mete w nan sitiyasyon pou ke nou vin pran posesyon nou menm. E la, sa te fèt. E malgre tou, sa, moun yo pa deplase. Moun yo pa libere espas la. E n ap di ke siyifikasyon sa a, li fèt pa yon isye. E isye a pase lakay chak moun. Li remèt moun nan somasyon an, e pou moun nan konnen ke nan 5 jou fran, ebyen, li gen pou l ekspwopriye, li gen pou l degèpi. Lòske nou rann nou kont ke 5 jou fran sa a ekoule, pa gen okenn mouvman ki fèt, mentnan n al pran yon òdonans de degèpisman. N al pran yon òdonans de degèpisman sur minute. Lè sa a, sur minute lan vle di ke kote yo ba w òdonans lan, ou gen dwa egzekite òdonans lan menm lè a. San ke ou gen dwa menm siyifye l aprè aprè ou fin egzekite l. Ou gen dwa egzekite òdonans lan, e séance tenante, aprè ou gen dwa siyifye l si w vle. Men nou pa t fè l konsa. Nou pa fè l konsa malgre tou. Nou pran òdonans lan le 21 me, nou siyifye òdonans lan le 23 me. Malgre tou, nou pa egzekite l le 23 me, nou pa egzekite l le 24 me, n al egzekite jis le 31 me. Se pou vous di ke tout prekosyon ke nou pran pou ke nou respekte pwosedi yo, e nou menm nou tou respekte. Sa vle di pwosedi alamyab sa n ap pale a, mwen menm mwen rele l yon pwosedi amyab amyab. Sètadi se yon pwosedi ki kon, an plis ki depase. Wi, yon pwosedi ki depase. Men ki bon, paske yo pa fè sa. Donk, men somasyon de degèpisman ki te gen, men dokiman n te voye ba yo a, kòm somasyon de degèpisman, se modèl la, ensi ke òdonans lan. Donk, e men siyati ki anba li, ki te montre ke somasyon an te ale. Answit, òdonans de degèpisman, men ni, òdonans de degèpisman ki te pran. Mwen pase, pwochen slide. Pwochen slide. Ok. Mentnan, pou blòk a ekspropriye, n ap wè ke men blòk a ekspropriye, on bann blòk la gen pou ekspropriye, blòk F, blòk E, e blòk E, montan an fè 481 milyon. Kontinye. Nou genyen la yon sipèfisi evalye a 52, ou gen sa, a 52 996 mèt kare, se sipèfisi ki evalye pou pwojè a, pou 30 kilomèt la. E w ap wè ke nou gen nonb de pwopriyete, nou gen nonb de teren vid, nonb de teren bati, nonb de mezon, tout sa evalye, tout enfòmasyon sa yo la, e men sipèfisi ki evalye a, tout mezi dèyè sa yo, e montan ki ekspropriye deja, se 131 milyon de goud ke nou ekspropriye, ke nou dekese. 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 Wi, ki dekese, anfèt. Lè m di dekese a, ki bay deja. Ok? Ki peye. Mentnan, gen lòt montan ki nan sikwi a, men ki chèk gentan fèt pou yo, men n ap tann ke moun nan al depoze tit li pou n ka remèt li.